Jisteman, Jacquelin, jodi jedi 30 me a, se dezyèm jou deliberasyon jiri a nan jijman kriminèl Donald Trump la, aprè ke panèl 12 manm yo te kòmanse travay tout jounen yè mèkredi a pou yo rive jwenn yon vèdik inanim. Seyans deliberasyon yo te fini avèk jiri a ki te mande jij Juan Merchan pou yo ta retande kèk pati nan temwanyaj enpòtan 2 temwen kle, ki se ansyen piblikatè jounal National Enquirer David Pecker epi avèk ansyen avoka zanmi Donald Trump la, Michael Cohen. Premye seyans deliberasyon jiri a te dire apeprè 4 èdtan edmi. Fòk nou konprann ke nan ka sa a, seyans deliberasyon yo kapab kontinye toutotan ke jiri a bezwen tan. Panèl manm jiri yo te mande jij Merchan ba yo plis eksplikasyon sou enstriksyon ke jij lan ba yo. Enstriksyon sa yo anpil, plis pase 30 paj enstriksyon ke yo pa fin konprann twò byen. E li enpòtan pou chak manm jiri yo konprann byen enstriksyon sa a ke jij lan ba yo, yon fason pou yo kapab pran yon bon desizyon lè y ap bay vèdik la. Nan moman n ap pale la a, jiri an an plen seyans de travay andedan tribinal la ki dèyè do m nan la a. Ann fè yon ti pale de jiri a. Jiri a nan jijman kriminèl sa kont Donald Trump, eben, li gen ladann 18 moun ki abite nan vil Manhattan nan. Panèl jiri prensipal la gen ladann 7 gason ak 5 fanm. Genyen tou 6 lòt manm jiri an rezèv ki yo menm tou te asiste temwanyaj yo, men yo p ap patisipe nan deliberasyon yo, sòf si youn nan jiri prensipal yo kite oswa yo ta retire youn nan yo. Pami 12 manm jiri yo, nou jwenn plizyè pwofesyonèl, tankou yon pwofesyonèl nan zafè lavant, sèvis a la kliyantèl, yon enjenyè lojisyèl, yon enjenyè nan zafè sekirite, yon pwofesè lekòl, yon terapis pou moun ki gen pwoblèm pale, epi gen 2 avoka nan pami manm jiri yo, gen yon bankye envestisè avèk yon manadjè finans. Isit Ozetazini, yo oblije kenbe non manm jiri yo sekrè pou piblik la pa konnen kiyès yo ye, pou evite menas avèk vyolans ke yo ta ka fè sou yo. Paske nou ka konprann ke nan moman an, desizyon final la nan men manm jiri an. Pa bliye jijman sa a gen yon aspè politik ladann, piske nou sonje nan kòmansman semèn nan, kèk patizan Prezidan Joe Biden te parèt devan tribinal la. Te genyen tou aktè Robert De Niro ki te vini devan tribinal la e li te bay yon konferans pou laprès kote ke l te choute sou ansyen prezidan Donald Trump. Bò kote pa Donald Trump ak patizan li yo, eben, yo denonse jijman sa a kòm yon jijman ki gen motivasyon politik dèyè l. Trump sèvi ak jijman sa tou pou l mennen kanpay prezidansyèl li. Li pwofite pale devan kamera yo deyò sal tribinal la pou li kritike Prezidan Joe Biden epi voye mesaj bay sipòtè politik li yo. N ap raple ke Donald Trump fè fas ak 34 akizasyon kriminèl pou fo dosye biznis, e akizasyon sa yo gen kòm pinisyon jiska 4 ane nan prizon. Trump demanti tout akizasyon sa yo e li te plede non koupab. Ka kriminèl sa se premye nan 4 akizasyon ke Donald Trump gen sou do l e ki rive nan jijman devan tribinal, e se premye ka kriminèl kont yon ansyen prezidan ameriken. Se tout yon sispens ki genyen otou de jijman sa. Anpil moun ap tann vèdik lan. Yon vèdik ki pwobableman p ap soti jounen jodi a. Men apa de sispens lan, gen yon gwo enterè kote ke nou wè laprès lokal e entènasyonal devan bilding kote ke jijman ap dewoule pou yo kapab kaptire imaj, enfòmasyon k ap tonbe a la minit prè sou jijman kriminèl sa, yon jijman istorik kont ansyen prezidan.